Kòm kwa w ta mennen moun e. Vin pran pwojè nan men misye. Bon, ban m montre w. Fantom te soti sou gwoup sa. Aprè yon reyaksyon. A plizyè repriz, monchè. Ok. Epi, e. Kiyès k ap ba w enfòmasyon sa? Dam nan te fè yon reyaksyon. Aprè. Men se yon voice ke l te ye. An bon, ou te gen espyon anndan fowòm sa? E gen de bagay kòmsi nou pral poze, bon, sa yo ou pral pale an fonksyon oubyen pa rapò a kesyon ke m pral poze w e sou kesyon sa. E sa k fè m kite w avanse nan pwojè a. E èske tou Fantom avèk Maestro Ti Ansito te genyen ti bat bouch sou menm kesyon pousantaj ke n ap pale a? Mesye oo, kote w jwenn enfòmasyon sa yo? Non, ou ka reponn. Ou mèt avanse, moun yo la y ap gade w, y ap tann. Menm ou terib. Paske bagay la se kisa? Non, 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 tande. E pa di menm ou terib. Èske ou, sa ke m di w la, se de bagay ke ou konfime ke ou konnen? Klè, m genyen tout bagay sa yo, ou genyen yo tou? Exactement sa m pral di la maestro. Mendès pat janm anyen menm. Karaktè Mendès la e Fantom li ye menm. Sa pa bay fete menm. Anyways maestro kenbe mizik la nan menw. Sa m te pale avè w la se yon bagay ki nòmal. Tout nèg nan game nan si w pa t konnen, lè ou travay, gon bagay ki rele w dwa dotè. Dwa dotè a, on pwodusè, ou gen on pousantaj. M pa pale w de lajan pou peye m pou on mèd. M pa mande w kòb pou lòt bagay. M mande w pousantaj pwodiksyon pa m. Si w pa t konn sa, fè yo aprann ou sa. Sou TuneCore, pwodusè a gen pousantaj pa l sou sa l pwodui. M pa mande w kòb miksaj, m pa mande w kòb mastering, m pa mande w kòb aranjman. Men de grenn beat ke m fè yo, m mande w pousantaj pa m. That's it. M pa mande w lajan. Pi gwo pwoblèm, pi gwo diskisyon m te genyen avèk Fantom depi tout pasaj mwen bò kote l, li pa t janm gen rapò a fanm. Dayè, kesyon krèy ou wè misye ap di an, m poko janm konnen m fè krèy. Non, ann rete nan kesyon. Talè m ap tou pase sou sa byen rapid pou m fini avè l. Kesyon krèy, m poko janm konnen m fè krèy pandan Fantom bò isi a. Dayè, èske m fè krèy nan vi m deja, m poko konnen. Dayè m pap santi m alèz kòmsi pou. Non, si w te fè l ou t ap konnen. Non, m pa menm sonje si m ta fè yon bagay konsa, tèlman m di w m pa fè l. Ou pa konprann sa m ap di w? Donk, lojikman, m pap santi m alèz kòmsi pou m wè yon moun ap gade m pandan m ap fè sèks. M toujou fè afè m ti kote pou kont mwen a moun mwen. Se yon moun konsa m ye. E m se yon moun ki trè womantik tou. Dezyèmman, Daniel w ap gade la, Fantom w ap gade la, Fantom pa janm fè sèks devan moun. Daniel se yon moun se swa si l gon, alò si l, alò mwen menm m poko janm wè Fantom k ap fè sèks devan m. Kòm nèg yo di ke Fantom konn ap fè krèy, san yo pa menm rann kont tou ke yo di madanm Fantom ke l konn ap fè krèy pandan ke y ap pran pòz sansib pou relasyon. Hola. Mwen menm pèsonèlman, sa poko janm fèt devan m. Brèf, na lè kounye a la ou rive nan kesyon pousantaj, kesyon pousantaj, se sa ki kreye plis pwoblèm ant mwen menm avèk Fantom, kesyon biznis lan. Fantom pa vle w pale biznis. Pa kont, lè w fin fè yon albòm konsa avèk Fantom, se yon bagay ki pral eklate, nou te wè jan l eklate, donk se yon kòb k ap la pou toutan. Pitit mwen lè m mouri dwe viv de kòb mwen, mizik mwen, de zèv sa. Pitit Fred dwe viv de zèv sa. Menm lè m pa la ankò, Fantom pa la ankò. Se yon bagay otomatik li ta dwe ye, ki pa yon pwoblèm. Frè m, bon m moutre w. Paske mwen menm, m se yon nèg ki objektif. M toujou renmen pwouve tout sa m di. M pa nèg kòmsi jan nèg yo ap fè ap voye monte. Dayè, w wè depi nèg yo ka bay yon grenn prèv de tout sa yo di yo, tout sa yo di yo vrè. M ba yo defi sa. Paske m se yon nèg ki respekte tèt mwen menm. W ap wè ke Fantom fè diskisyon wi avèk Etienne Citeau pou kesyon split nan 2024. Ou pa ka fè diskisyon a moun pou split. Citeau pa menm reklame kòb miksaj, mastering ke l fè avèk bagay non. Citeau di konsa, sof 2 grenn pwojè ke m fè yo, m bezwen pousantaj pa m sou yo. Mwen menm, ou pa bezwen peye m pou Miksaj, mastering, anyen. Bozenks, menm bagay lan. Wood Terrible, Wood Terrible menm li menm podyab li di, menm si w ta ban m kòb on grenn mizik, menm si w ta ban m pousantaj sou on grenn mizik ke m fè yo, li fè 2 avè nou, li di menm si w ta ban m pousantaj sou on grenn mizik. Li pa dakò, li fache. Mwen menm menm, se bèt nwa, poukisa? Paske mwen reklame pousantaj pa m nan, se pa split pou m genyen l nòmalman. Tout pwoblèm sa yo vin kreye ant mwen menm a misye, men sa pa anpeche ke m wè e konsa l ye, m di tèt mwen se swa l pa konnen, konprann bagay sa yo byen, oubyen l fè l de movèz fwa. Kounye a m di tèt mwen, e pa ipokrizi non sa ye. M di tèt mwen ban m goumen pou m wè si albòm nan te ka soti kanmenm. Èske w la? M di ban m goumen kanmenm paske fè diskisyon pou granmesi, Fè diskisyon eklate, fè lòbèy bagay. W ap wè menm moun k ap jije, k ap di ke pou jan Mèdès eklere, kòman l fè pran. Menm moun sa yo ta pral jije nou, ta pral kritike nou pa le fè ke nou met tèt nou ansanm, nou toujou live e ke menm akouche nou pa ka menm akouche, nou pa t menm akouche albòm nan. Men nou te kòmanse byen, alò nou te byen vann e pwojè t ta pral vini an. Trè byen vann. M te renmen demach yo. Kesyon moun vin pran pwojè a. E kwè e nan menm sousi sa. Se paske m di gèt si Fred te la, premye moun ki m kontakte pou pwojè a se Klèb Kafe. E se Klèb Kafe ka demanti m. Lè m gade m wè Klèb Kafe ap pale de pwojè Fantom yo k ap gaspiye online, sa tou pase nan tèt mwen pou m tou kontakte misye. M ekri misye Fap. M di, Klèb, nou kapab, nou kapab jere wi. Nou kapab jere wi. E kòman ou panse nou kapab frape la? Klèb ban m plizyè ti randevou k pa respekte, men aprè li vin, li vin, li vin aksepte finalman. Oke? Kounye a la, misye vin avèk yon plan pou nou, li di, nou gen pou nou fin kreye e byen may tout moun, kreye tout afè tout moun, e ke kounye a la nou pral òganize yon joune, yon joune nasyonal streaming Fantom Mèdès. Yon bèl estrateji. Kote ke tout ansyen mizik Mèdès yo, tout ansyen mizik Fantom yo, n ap mete yo disponib pou tout moun stream nan jou sa, pou moun yo ka kòmanse genyen training pou kesyon konsome albòm FM nan k pral vini. Se sa n te gentan ap pataje. Li fè yon premye pale a Fantom, sa byen pase, dezyèm pale an, m pa konn sa k te pase, Fantom fèmen sou misye, gwo lòbèy. Klèb li menm rale kò l tou piti, l ale. Kounye a la, m vin rive nan yon pwen la, pye m mare. Kounye a la, sa m fè? M vin rankontre avèk Christ-Jay. Lòske mwen vin kite anba a, Christ-Jay fè m fè kontak avèk Ramsès, ki se Sekoya. Kounye a la, nou mete Sekoya. Erezman, Sekoya deside vini san ke n poko ba l yon goud, paske li gentan wè ki avni pwojè a genyen. Sekoya monte avyon l vin la a, san yon goud. Nou pa ba l yon goud non pandan l vini an, pou l vin tande albòm nan. Nou vini vre, mwen menm, Daniel, Sekoya vin tande albòm nan. Misye vini avèk yon espesyalis nan kesyon mizik hip hop, oubyen mizik an jeneral, ki se yon enjenyè son. Misye fin tande albòm nan, misye di, yo, Mèdès, m pa vle peye tikè a pou sèlman tande albòm nan. Ann tou, ban m tou lwe yon Airbnb, ann tou fè yon antrevi ant mwen ak misye. Ou konnen Daniel dakò, Daniel pa met pye jou a. Misye ale san antrevi a pa fèt. Kounye a pran anpil tan, Daniel vin deside kounye a pa soti pwojè a. E m ka montre w sa. Anndan fowòm nan kote ke l fè kòlè, li soti, e de sa w t ap pale a menm, li fè kòlè l soti, e l di konsa l p ap soti pwojè a, li pral konsantre sou soti pwojè pa l, Ou wè sa m di w? E.